Yo boule l ak tout moto a? Kijan w te resevwa nouvèl sa? Bon, e pandan m te Channmas, li menm li konnen m te anndan. L ap vin sove m a de timoun yo pandan l ap vini, yo panse kèk bandi l ye l ap vini, epitou yo ba l bal. Yo boule l a tout moto a. Lè m twouve nouvèl la, sa te pi di pou mwen paske m te espwa l. Menm si m konnen kay mwen te boule men m konnen kanmenm èvèjan si l te la paske e li m te gen tout fòs mwen e te sou li paske m pa gen manman m pa gen papa m pa gen pèsòn moun e li ki te responsab mwen. Ok. Ban m fè w pale avèk moun k ap gade w la yo. Paske m pa vle rive nan yon sitiyasyon pou se mwen k ap mande pou ou. Kòm m wè w ka pale, fè kòmsi moun sa yo k ap gade w la, anviwon 2, plis ke 2000 moun k ap gade w la, menm jan petèt lè w konn wè moun yo, ou adrese yo, pale avè yo pito, pale a 2000 moun k ap gade w la. E si w t ap pale avè yo, a 2000 moun ki ap gade w la. Ou konprann? Si w t ap gade yo, se kisa w t ap di yo? Ann di anviwon 2000 moun ki ap gade w la. 2000 moun sa yo k ap gade m nan, m t ap di yo, silvouplè, jan yo ka sipòte m, pou yo sipòte m avèk timoun nan, paske sitiyasyon m ap viv la, tankou depi semèn nan, m pa byen menm menm menm, paske lapli ap tonbe, m ap pa yon kote, on fè frèt, on sèl dra m genyen pou m ap chache on twal pou m seche fè a pou m Non, tan, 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 tan. Pawòl sa fò, ban m repran l ankò. E pale avèk moun k ap gade w la. E pa bliye dam sa, e t ap abite Matisan, kay li boule a tout bagay li, e mari l mouri, yo boule l a tout yon moto. E jodi a nou rankontre avè l, li gen 2 mwa ap dòmi sou yon plas piblik a timoun sa w ap gade a la. Li vle adrese ou menm k ap gade l. Pale a moun ki ap gade w yo. M ap di moun k ap gade, m ap di moun k ap gade m yo, silvouplè, ede m pou n wè jan nou ka ede m, jan nou ka sipòte m soti nan lari avèk timoun nan. Paske depi semèn pase, m mal pase nèt paske lapli ap tonbe chak swa. M kanpe pa yon kote ak timoun nan sou ponyèt mwen, m dòmi sou yon fè anba kyòs la. Li plen dlo pou m chache vye twal, m gon sèl dra m pa gen de. Pou m ouvè dra, pou m seche dlo a sou fè a, fè a frèt. Apre sa pou m ouvè dra pou m met timoun nan kouche. M konn fè tout nwit lan sou de pye m pou m siveye ti pitit la. Paske m toujou di Bondye ban m fòs pou m ede yo paske yo m gen papa yo gentan mouri deja. Paske yo di m yo toujou konn pran yo channmas la. M konn fè tout nwit mwen sou de pye m kanpe y ap dòmi mwen menm m ap siveye yo. An timoun yo ap dòmi epi e w ap veye yo? Wi. M ap mande moun yo silvouplè, te mèt pa 5 dola, pa 10 dola jan yo ka ede m nan. Pou yo ede m peye yon chanm kay pou m dòmi ak timoun nan, oubyen pou m jwenn yon bagay pou m fè pou m pa vin nan sitiyasyon sa m ye a ankò. Ok. Alò m fè l pale avè nou pito paske se li ki nan sitiyasyon se pa mwen menm. Se vre m santi sa l ap andire a. Men ou menm k ap gade pa bliye frè Luckson pa konn ekri moun sou Messenger gen anpil moun ki fè fo kont sou non m k ap mande moun. Nou se Fondasyon Frè Luckson zòn pa fè moun. Si w vle ede dam nan ou ka kontakte nou sou WhatsApp. WhatsApp nou se 42 79 11 35. 42 79 11 35 sèlman sou WhatsApp w ap jwenn nou. An nou gade kòman nou ka retire l nan lari a. E te e ou wè pandan l ap dòmi nan lari a, timoun nan, pye l gate paske se a vye dlo. Ou konprann? Ban m mande kiyès k ap gade la. Kiyès? E èske sa rive petèt gen moun pandan y ap lonje men ba ou epi yo repwoche w? Sa rive oubyen sa pa rive? Wi. Sa rive? Wi, sa konn rive m paske gen moun nan k konn pase. Li ban m 10 dola, m pa chonje l te ban m 10 dola, l pase ankò, m di, frè m fè m kado ba nou silvouplè, m bay ti pitit sa. Li di, o o ou menm, chak jou pou moun ba ou, avan m pase m ba w 10 dola w ap mande m ankò. Oh! Ok, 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 ok. Gon bagay ou sot di la wi. Ou konn mande yon moun, èske w tande sa, sa tris. Ou pa sonje si w te mande l? Kounye a, lè l pase tounen ankò? Wi, m di l fè m kado yon bagay silvouplè pou m bay timoun nan. Li di, o, bon avan yè, m pase deja m fè w kado 10 dola. Epi tou kounye a la w ap tounen mande m ankò. Ou konn santi m wont. Men m di Bondye ban m fòs, paske e pa mwen ki ta vle l. E pa konsa m konn viv oparavan. Men e lavi a m reziye m. Humm? Ou konn santi w wont? Wi, m konn santi m wont. Ok, ok. Men, bon, petèt sa yon kesyon ki difisil, kòm ti pitit la ap dòmi, sa yon kesyon ki difisil, ki dwòl m pral poze w. Piske mwen konnen presizeman sou Channmas gen anpil nèg petèt ki vle pwofite moun pou sa yo bay. Sa pa rive petèt gen moun ki ba w bagay epi ki mande w an redevans fò w ta al nan relasyon avè yo? Gen jèn gason Channmas ki konn ofri m, men akoz de mantata ki sou Channmas la, l toujou ap pale m. Li di m jèn. Lè w di men mantata, yon dam? Yon dam ki konn vann sou Channmas la, e li menm ki konn sipòte m, ti pitit mwen nan men li, e l toujou di m pran fòs. Li gen pitit fi tou. Lavi a pa fini mwen, Bondye ap voye yon moun sou wout mwen kanmenm pou vin delivre m. Mantata di m jèn gason sa e konsa yo ye, ou te mèt wè yo fè m kado 50 goud, pita m gen dwa ap dòmi, yo vin rale dra sou mwen, yo di m ann al kouche avè yo pou 50 goud yo fè m kado a. M pa janm mande yo, m pito ap mande yon moun k ap pase ke m mande yo. Ok, Marie Louis pa gen pwoblèm ki di li son manman tou li ap voye 100 dola pou madam nan. Eske se sou cash app oubyen zelle? Epi map di nou sa mezanmi pa okipe moun kap ekri nou sou messenger. Si gon moun ki ekri w sou messenger la menm si w wè se Luckson Jean, menm si w wè se foto fondasyon an se yon vòlò e pa mwen menm. Sèlman sou whatsapp mwen ekri moun 42 79 11 35. Ou mèt kontinye pale men sa pa rapò avèk konsèy la zanmi an ba w la ou pa mande moun. Non, m mande moun k ap pase. Ou mande moun k ap pase. Wi, depi m wè moun nan e sou plas la li ye tou, li toujou sou plas la. Tankou jèn gason k ap lave machin yo, si m ta mande yo 10 dola, yo toujou di m poutèt 10 dola yo ka vin leve m, rale dra anba m poutèt 50 goud la. Men, èske sa pa rive ou jwenn genyen ki konn moutre w kòb la men ki vle kòmsi gen yon kondisyon? Sa pa rive? Wi, m konn jwenn sa. M konn jwenn sa men m pa janm al fè sa ansanm avè yo. Ok. Paske ou pa vle petèt se yon sitiyasyon ki fè ou al fè dezòd. Wi. M pa vle tou yo konn fin kouche yo moutre w kòb la epi tou yo pa menm ba ou de bat yo soti pou yo bat ou. M pa vle pou sa yo rive m, m fè respè m. Ok. Joseph Johnny, Masline Emile nan se moun k ap responsab kòb pou nou pa cash app e non e loot. Men wa ekri m sou WhatsApp ma ba w bon jan enfo a. Byen ke gen l anba live la. Waw waw waw. Sarah, men pa gen pwoblèm, ou mèt voye l. Mezanmi pataje live la. Ann fè l rive a 2500 moun. Ah se tris. On bèl ti pitit konsa. Men sa pa rive gen kèk fwa ou konn bezwen daypè ou pa jwenn? Wi m konn pa jwenn. Wi m konn pa jwenn. Ou konn pa jwenn? M konn leve men manje m pa ka bay timoun nan. Tankou maten an la, m leve m pa gen anyen pou m ba li pase tata pa Ok Yvette Beaujeu. Tata pa t vin vann, dam nan k ap vann sou plas la, li pa t vin vann maten an. Maten an m leve, s on bonbon sèl m te bay bebe depi m maten. Depi maten yon bonbon sèl timoun nan manje? Wi, m poko ba l anyen non. Leve ba l manje. Ah, ou mèt leve l ba l manje, bon m pa konnen èske nou, bon, pandan l ap fè ti dòmi an manje, ann pwofite pale. Wi, kite l. Wi, waw, paske Se tris mezanmi. Se tris. Wi sa eh. Se tris e nap kontinye mande ou menm kap gad live sa ki ta renmen bal sipò nou gen cash app zelle anba live la nou gen interac virement interac nou gen loot chili nou gen moncash ou ka sipòtel fason ou kapab pou nou wè kòman nou ka retirel kap dòmi sou yon plas piblik e pa bliye mwen pa moun wap tande a la pa konn ekri moun sou messenger Si w wè gon moun ki ekri w sou messenger kap mande w kòb ou mèt konnen se yon vòlò. E sèlman WhatsApp mwen itilize. Ou konprann? E se sèlman WhatsApp e 42 79 11 35. Mezanmi, ann kontinye pataje live la. E se tris, li di gen kèk jèn gason ki konn vle lonje men ba li men kap mande l fò l negosye avè l. Èske nou wè nan ki nivo peyi sa tonbe? Sa vle di, e waw, se tris. Men sa pa rive gen yon jounen ki pase ou mande ou pa jwenn? M konn pa jwenn, m konn fè jounen an konsa. Ou fè yon jounen konsa? Wi. Lè w gad timoun nan, sa sa di w? Dlo ap koule nan je m. Ok Nadège Jean, Bondye beni w sè pa m. Hein? Dlo ap koule nan je m e pa mwen ki ta renmen kite l konsa. E genyen m pa genyen. Dèfwa m konn soti, m mache, m fè tout plas la, moun yo e gade y ap gade m sou aparans a timoun nan. Omwen yon timoun nan men m ap mande sa k fè m pa pran kou m al devan Sentantwàn m al bagay pou m ka jwenn pou m ba li. Oh e sa yo di w? Wi. Waw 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 mezanmi pataje live la nou pataje menm si w pa ta gen pou bay envite yon lòt moun petèt sa gen dwa kè sa gen dwa rive kè l touche l ou konprann e mezanmi depi maten yon bonbon sèl e li gentan an di pral nan 2 zè èske w èske w tande hein pa gen pwoblèm pè e. E pè Jijit. Bon, Bondye mande w. E konsa l li menm? Konsa l li menm? E konsa w di l? Pè Jijit. Mezanmi, ann ale, ann kontinye sipòte. Bon, m bezwen omwen yon 20 zanmi k ap gade live sa ki ta renmen bay yon sipò. Menm si w bay 20, ou bay 50, ou bay 100, tou depann de sa w bay la, pou n wè kòman nou ka konble l ansanm. Pa bliye Cash App Zelle la. Si w se youn, di, m ap ede l, m ap ede l. Ou mèt make sa epi tou antre nan Cash App Zelle la. Epi mezanmi, anpil fwa gen moun ki konn di, mèsi, Nadège Jean di l ap bay 50 dola pou 5 moun ki pa gen anba live la. Nou, sa ki enpòtan se ann gad kòman nou ka retire ti pitit sa nan dòmi nan seren. Jodi a Bondye fè w gras se pa pitit pa w. Men kanmenm se tris on timoun ki e bebe pa 2 zan? Li pral gen 2 zan. Ban m poze w kesyon sa. Èske w te toujou reve w ap viv on vi konsa? Non, m pa t janm reve sa. M pa t janm reve sa. Ou pa t janm reve sa. Men lè w nan vi sa, kisa w di tèt ou? M di Bondye pou l sekoure m paske e lavi an, e peyi an, e sitiyasyon peyi an fè m nan vi an. Ou di se, sa vle di ou vle di si pa t gen gè, e pa vre, si pa t gen gè kote w te abite a, sa pa t ap rive? Non. Waw! Waw, waw, waw. Men èske se kay ou te. Wi, Ritza, nimewo telefòn mwen se 42 79 11 35. Èske se boule kay ou boule oubyen èske se zòn nan ki pa bon? Kay mwen boule ak tout ak de nesans ti pitit sa. Oh, ak de nesans bebe a li boule tou? Wi, kat elektoral mwen, ak de nesans mwen. E sa k dwòl la, ti pitit la pa gen ak de nesans. Bon, malerezman bout pa la ki an chaj bagay sa. E sa vle di chak grenn moun enpòtan. Bout, m salye w frè m kote w ye a. E depi jodi a la, ou t ap gentan pran tout done. Oh, bout ka fè l a distans. Bout ka fè l a distans, nou ka voye. Aprè nou ap pale sa avè w pou nou ka bay pitit la ak distans. Lè m di bay ak distans, se toujou sou non papa t mouri an. Ou konprann? Ay, papa mouri an, e tou e papa. E pa sou zòn pa fè moun. Mèsi Philomène. E se sou non papa, papa ki mouri an. Sa, èske se a yon sèl papa ou te gen tou de timoun yo? Ou pa jwenn kò a menm? Non.